Pawòl sitèn sa prèske fè m fo. Ban m yon chans, mama, m di w m nan reyinyon. Ban m yon chans, mèkredi ma wè si m avè w. Ou menm ou pa wè pou di l rantre fò pou mwen kounye a gras a Dye se 18 000. Bagay ke vanse koute 100 000 dola. Ou menm mwen regrèt l al foure sitèn sa kounye la. Ou regrèt al foure sitèn. Ou fin fè antre nan zen sitèn kounye a ou mete m cho Ozetazini. M tande kana ap tonbe nan sitèn, poul ap tonbe nan sitèn, kabrit ap tonbe nan sitèn. Pa ban m cho, pa mete m nan cho nan pawòl sitèn, pa t voye al fè sitèn. Ayayay, o non de Jezi pitit mwen nap fini avèl, nap fini avèl pitit mwen nou pap pale. Sitèn bagay sa son bagay ki la pou la pitit ras an ras pitit jenerasyon an jenerasyon. Ras an ras, sitèn nan ras an ras, kèl rapò sitèn gen pou l wè ras an ras? Tan w diplomat, depi w ben bwase moun ou tou gon pawòl ras an ras. Kisa sitèn gen pou l wè a ras an ras, manman? De mon kè. Ah ben ok, pa gen pwoblèm. Wi, wi, wi. Al, valè bòs ki zan. Lè m vin Ayiti, m kwè ap vin Ayiti. Ah men pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm, manman. Ale chèche yon bòs ki zanmi w yo. E fè bò, fè bò, kamyon, 3 kamyon sab ki manke yo. Ma voye, fè yo ba yo, fè yo ba ou yo kredi. Ah bon, ok, ok. Mwen m pa gen kredi, si m te gen kredi m t ap pran, yo ta ban m kòb la, m bay, m pa. Men manman, si w gen tout kòb sa nan men w, ou gen prèske 50 000 konbyen dola ayisyen. Ou pran tout kòb la w achte materyo. Fò w te gen deviz ou. Ou gen deviz, ou pran 50 000 dola w achte materyo. Mwen fè nan mache ka. Mache bagay pou 60 konbyen mil dola wi. Ah ben bon ou pran kòb la w achte materyo kounya la lè vini kounya wap mete m cho. Se pou te fè deviz ou pi ba ke depans ou. M pa gen m pa gen ankò. Sa fè pou w pa gen ankò. Sa fè pou w pa gen. Mwen di w mwen nan reyinyon cheri. Mwen nan reyinyon manman. Wa dakò mwen nan reyinyon baby. Mwen nan reyinyon. Nou pa tap janm fè sitèn nan bon. Mwen nan reyinyon. Mwen nan reyinyon. Rele, rele Nanka. Al bay Nanka, al bay Nanka bil sitèn nan. Bye bye.